M di granmoun nan konsa, moun nan di w dòmi a mayo a, lè w leve, li make sure mayo a la sou ou, apre sa l mennen w kay yon ougan, epi ougan an, kounye a, m di ougan an pa jwenn mayo a, ougan an fache. Kisa sa vle di? Li di kòman ougan an pa jwenn mayo a? Bon w di m ou dòmi a mayo a, ou desann kay ougan an, w al kot moun nan, epi w di m ougan an pa jwenn mayo a, kijan ougan an fè pa jwenn mayo a? M di non, m di w li konsa, kisa sa vle di? Kounye a li di konsa, e manje yo pral manje w, se bay yo pral bay ou wi. Mayo a se tèt ou pote ale, se ou k pote pwòp tèt ou ale wi. M di kisa? Zanmi m di m konsa, li renmen jwe bòlèt. Li toujou ap jwe bòlèt, toujou ap jwe bòlèt, toujou ap jwe bòlèt. M pa janm konn lè l genyen paske bagay sa yo pa enterese m. Li toujou ap jwe bòlèt, toujou ap jwe bòlèt. M di, yo, soti nan vi sa a. Pa paske mwen m son moun, yo rele m ti granmoun paske m renmen bay konsèy. M ap di sispann jwe bòlèt, bòlèt la p ap regle anyen pou ou. Kisa bòlèt la ap fè pou ou? W ap plede pèdi kòb, bagay konsa. Men, kòmsi li kwayèt, men son moun kòmsi ki, m pa ka di anviyez, m pa konnen kijan, li gen anbisyon. Li renmen gwo bagay. Kounye a, m di konsa, kòman w toujou ap jwe bòlèt, ou depanse kòb ou twòp nan bagay sa. Finalman, m wè m ap pale twòp, m just pa okipe m. Paske mwen m son moun, ou konn kijan m ye, m pale a moun ki tande m. Depi m pale a yon moun, m di w yon bagay, de bagay, m wè w pa okipe m, m just fè kòmsi m pa wè w. Paske m son moun ki sipòte zanmi m anpil, m aksepte yo jan yo ye. Depi moun nan se konsa m wè w ye, m pa al chita la anmède w, pa pitit mwen. Kite w bon e granmoun ou ye, fè sa k bon pou ou. Ya. Kounye a, li rele m yon lè. Li di m konsa, li pral pran yon beny chans. Epi mwen di l konsa, ou fèt a tout chans ou. Premyèman, ou, wi, Ridji konnen istwa la, wè li di she was a snake. Premyèman, ou son bèl tifi. Dezyèmman, ou gen bèl ti kò. Bondye fè w ak tout bagay yo. Sa pou fè, sa pou fè beny chans lan. Bagay sa yo, kòmsi m pa vrèman kwè nan bagay sa yo mwen menm. Franchman, yo egziste, m konnen yo egziste. Men, se pa bagay m plis fokis sou li. M di w pa bezwen bagay konsa. Li di, ah non, bagay konsa, m gentan pran beny chans lan, fò w pran youn tou. M di non, m pa bezwen beny chans lan paske mwen menm m pa bezwen bagay konsa. Si gon bagay yo te fè pou mwen depi piti, sa se moun lakay mwen. Men mwen menm mwen pa bezwen konnen tou e m pa bezwen antre nan bagay konsa paske share live lan, share live lan. M pa bezwen antre nan bagay konsa. Oh non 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 lap bon pou ou pral pral men son moun ki pa renmen pale wi men depi wèl bezwen fè yon bagay kòmsi lap ting ting men fòk mwen di nou sa tou se yon bon timoun nan yon sans bon timoun kèlkeswa kote ou prale ou te mèt prale andeyò ou relel jodi ou di jodi a pral andeyò èske ou vle ale ansanm avèm lap di w wi l prale ou te mèt prale jakmèl paske mwen se moun jakmèl m konnen m prale jakmèl mwen relel mwen di jodi a m pral jakmèl li di ann ale pa gen pwoblèm m pral nan sans sa m te renmen l anpil anpil li trè solidè m pral fè yon videyo m pral fè videyo a tèl kote ann ale lap di w ann ale. Li pa janm di non li pa prale. Avèk sa, m te renmen l plis tou paske m wè s on moun kòmsi ki toujou ansanm avèk ou, bagay konsa, blablabla. Kounye a, li di m konsa, Oh, m bezwen mennen w pou w al pran beny chans lan. M di, ma chère, you know what, m pa bezwen bagay konsa paske mwen menm m fèt avèk tout chans mwen. Jan w wè m ye a, se konsa m ap rete. M p ap mete, m p ap retire. Kite m konsa. Kounye a, m pa ka di l pa al nan afè l, men m di mwen menm m pa vle. Men bon, bon jou. Men m toujou panse gon bagay mal ki pral pase l. M toujou mete sa nan tèt mwen, gon bagay mal ki pral pase l paske li pa tande, li tèti anpil. Epi mwen di l konsa, fò w fè trè atansyon, paske poukisa w pa vle pran Bondye pito? Ann priye pito. Si w priye l ap pi bon pou ou. Kite bagay sa yo non. Sispann mache kay ougan. Sa malfetè sa yo pral fè pou ou? Yo pa menm ka fè pou tèt yo. M di moun yo tou sal. Gade eta moun yo. Si moun yo te ka fè pou tèt yo, premye sa yo t ap fè, yo t ap pwòpte kò yo, lè fini yo t ap fè pou fanmi yo avan. Gade eta fanmi moun yo, gade bagay. Ou pi pwòp pase moun yo. Dayè ou gen machin, ou gen prèske tout sa w bezwen. Sa w bezwen nan bagay kay ougan bagay konsa, oh li pa janm tande m. Li la, li bezwen al pran beny chans, l ap pran beny chans, l ap radòt, l ap fè tout tenten. Kounye a m pa di l anyen, m kite l an repo l. Kounye a gon bon jou li rele m, epi lè sa li te ka nan 11 è di swa. Paske ou konnen m toujou mennen l tout kote m prale, li rele m. Li pa janm mennen m, e li pa janm di m ann al okenn kote ansanm avè l. Se mwen ki toujou di l ann al kote avèk mwen. Kounye a li rele m epi li di m konsa, Ah Shassy, m gon kote la pou w ale ansanm avèk mwen wi. Mwen m konnen li pa janm mande m al okenn kote avè l, se mwen menm ki toujou ap mennen l kote avè m. Epi m di, ah sa pa anyen m al yon kote ansanm avè l, paske se zanmi m li ye, m zanmi avè l byen lontan. Epi mwen di l konsa, li rele m a 11 è, li di m konsa. Men mwen menm fòk mwen di nou sa, m pa janm pè. M pa janm pè. Jan nou wè m nan la, m pa janm pè. M se yon moun ki fè trè atansyon, men m pa janm pè. Kounye a li di m konsa, demen maten, 6 è. Leve depi a 5 è pare w. M M di, oh, kote w prale konsa? Li di bò lakay la, bò kay manman m nan. Li pa lwen, paske manman l te rete jis anba bagay sa. Li di bò lakay la, bò kay manman m nan, li pa lwen. M di, ah, ben ok, pa gen pwoblèm, m ap vini. Paske se zanmi m li ye, m pa panse l ka fè m mal. Menm lè li renmen bagay sa yo, m pa panse l pral fè m mal. Epi m gen avè l lontan, lontan, lontan. M di sa pa anyen, m ap prale ansanm avèk ou. Li di m konsa, m ap vin chèche w wi! An, men, kote m t ap travay la, nan Truck TV, li di m l ap vin chèche m nan Truck TV, li p ap rive lakay la. Kounye a m di, ok, pa gen pwoblèm, tann mwen nan Truck TV, m ap just pran machin mwen an, m ap desann nan Truck la, epi m ap pran l. Li di m p ap vin avèk machin, m ap vini pou kont mwen, se avè w m ap desann. M di, ok, pa gen pwoblèm. Paske se yon moun ki toujou tout kote l ye, li gen dwa pa dòmi lakay li, oubyen whatever. Se yon moun li oubyen li dòmi kay manman l oubyen li dòmi lakay li, se konsa li pa gen yon lye fiks. Kounye a la, li vini, li di m konsa, an, an, li rele m a minwi. Li di m konsa, w ap mete yon ti mayo blan sou ou. M ap tande l. Men mwen menm, m konn kijan m ye, m se yon moun lè m renmen yon moun, lè m renmen zanmi m, lè m renmen whatever, moun mwen renmen an. Depi w wè m byen ansanm avèk moun nan, m konsa. Epi, tout sa m genyen se pou moun nan. Tout bagay mwen se pou moun nan. M pa yon moun ki renmen sere afè m. M pa yon moun kòmsi si gen yon kòb m ap, m sere sa, m pa vle entèl wè sa. M pa konsa. Tout afè m gaye, tout bagay mwen. E poutèt sa gen moun ki toujou di, Shassy, fò w fè trè atansyon, bagay sa. M di, a m pa gen anpil zanmi. Si gen moun k ap fè m yon bagay, se yon sèl moun m konnen k ap fè m oubyen m pa gen anpil moun mwen konnen, mwen byen avèk. Si, èske tèl moun ap fè m bagay? Non. Kounye a la, epi li di m konsa, mete yon mayo blan sou ou, dòmi avèk mayo blan an. Men m pa egare, menm si li konnen m pa konn bagay sa yo, men m konn tande granmoun k ap pale, m anba bouch, e ayisyen m ye, m konn tout bagay, m konn tande bagay yo ap pale. Epi m di konsa, poukisa l di m mete yon mayo blan sou mwen? Aprè sa, li rele m ankò aprè inèdtan, li di mete yon mayo blan san sèvi sou mwen. M di, oh, san sèvi? M konn tande moun ap pale de bagay sa yo mwen menm. Kounye a, m di, poukisa se yon mayo blan san sèvi? Paske li konnen m t ap vann rad, m te gen yon bann mayo, ti mayo blan, ini, san sèvi. M di, ok, kòm m gen anpil mayo la, m a mete youn. Li di, wi, mete youn sou ou. Kounye a, m mete youn sou mwen vrèman. Kounye a, li di m konsa, li rele m bò 2 zè, paske m se yon moun ki dòmi ta, tout zanmi m konn sa. Menm Ridjee konn sa, m se yon moun ki dòmi ta. Li rele m bò 2 zè di maten, li di m, èske w dòmi avèk mayo a? Mwen di l wi, mayo a sou mwen. Kounye a, li di, pa wetire l non! Demen, pa benyen, kite l sou ou, jan w wè w te dòmi avè l la, konsa pou leve avè l sou ou. M di l ok. Men sanble se poutèt sa l pa t vin lakay la vin chèche m, paske li genlè pa t vle manman m sispèk, bagay konsa, m pa konnen. Kounye a la, li di m konsa, pa wetire mayo a sou ou, demen si Dye vle, vin avè l konsa sou ou. M di l ok, pa gen pwoblèm. Mwen mete mayo a sou mwen ki lè? M pa met mayo a sou mwen pou m dòmi. Mwen mete mayo a sou mwen nan maten. Pou l ka wè m te gen mayo a sou mwen, paske m yon ti jan sispèk. Kounye a la, m pran mayo a nan maten, m mete sou mwen, men m foure yon lòt mayo sou mwen, sou mayo a, epi mayo a anba. Kounye a m desann, 6 zè di maten vre, m leve m desann nan ti paske m se yon moun ki toujou leve bonè m al travay tou, e lè sa m pa t ap al travay, m desann epi m wè l. Epi li di m, li la depi byen bonè l ap tann mwen. Li di m konsa, O! Apa w pa met mayo a sou ou? M di, ya, mayo a sou mwen, ou pa wè? Epi m leve rad mwen, m di, ou pa wè mayo a? Li di, an, ou te dòmi avè l? M di, wi. Ou pa t mete l deja? M di, non. Mayo a san sèvi? M di, wi. Li di m, ok. Kounye a, m desann, epi li di, ann ale, ann ale. Kounye a, m di, ok, ann ale. Kounye a, m di, woy, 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 m gen pipi, ban m al pipi. Kounye a, m pase dèyè a, m wetire mayo a sou mwen, m mare l nan sachè, m lage l nan poubèl la, epi m lage lòt mayo a sou mwen. Pou li, li panse mayo a anba toujou. Kounye a, m jete mayo a nan poubèl la. Kounye a, m desann avè l. Tchap, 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 tchap. Se mwen k t ap kondwi lè sa a, li chita bò kote m, n ap bay blag, n ap pale, tout bagay. Kounye a la, lè m desann, epi li di m, mete machin nan la, ann antre. Kounye a, m ap swiv li. Tchap, tchap, li devan. Men se yon moun ki aktif tou, li mache vit. Kounye a, m mache dèyè l tou, mwen menm tou m aktif, m mache vit. Chè live la, chè wè m, epi m ap mache dèyè l. Byen deside, n ap mache. Tchap, tchap, tchap. Men bèl tifi. N ap mache. Kounye a la, li di m konsa, lè m rive, m wè l ap antre nan yon kay ki pa fin fèt ansanm avè m kounye a. Yon kay an konstriksyon. Yon ti kay an konstriksyon. Epi lè m antre, epi men m toujou tande granmè m ap pale, you know, granmoun ap pale, m konn bagay yo, m toujou tande. M se yon moun ki renmen tande tou lè moun ap pale ansanm avè m. Epi lè l ap di mayo a tou, m gentan sispèk yon bagay. Epi lè m rive kay mesye, m wè yon mesye chita a do nu, toutouni. Non, li gen yon pantalon sou li men do l te pa t gen mayo. Kounye a li chita sou yon ti chèz an pay, epi yon bann bagay devan mesye a, bagay lwa, bann bagay, non peristil li antre avè. Kounye a la, men men gwosè vant mesye a, mesye a nwè, li lèd. Kounye a lè m antre a m sispèk. Kounye a mesye a di, li kanpe, mesye a di m chita non, m di l non m p ap chita. Mesye a di poukisa w p ap chita? M di non m p ap chita paske m pa vin antre, se zanmi m nan m mennen la, se li menm ki vin regle bagay paske mwen m pa vin regle anyen m p ap chita. Kounye a mesye a di poukisa w pa vle chita? Ou te mèt chita pa gen pwoblèm. M di mesye mwen di w se pa mwen k vin fè anyen, se zanmi m mwen p ap chita. Mesye a di enben oke. Y ap pale, yo pale bagay, bagay, m ap tande. Epi m kanpe. Epi m ap priye Bondye kilè pou Bondye fin fè bagay li a pou m ale paske e nan machin mwen l te ye. M pa ka kite l pou kont li. Epi lè fini m pa konn zòn nan. Epi mesye a pale, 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 paske m gen yon gwo kivèt bò kot mesye a ki gen yon bann lèt ladan l. Li te gen lòt bagay toujou, men sèl sa m te konprann se te lèt yo ki te nan kivèt lan. Yon kivèt blan, bagay sa yo, te gen yon tas blan, bagay konsa, te chita devan janm mesye an. Epi sanble mwen yo t ap tann pou vin benyen m, m pa konnen. Kounye a, mesye a di konsa, aprè yo fin pale, li di, kot mayo blan an? Mesye a ki di sa. Kounye a m di, m gade, m gade l, manzè. Kounye a li di konsa, kot mayo blan an? Oh, m di woy, mwen menm, epi m leve mayo a, m di, oh, m bliye l! Manzè rete konsa, li met men nan bouch li. L ap bat pye l konsa, l ap gade. Kounye a mesye a di, oh! Kòman w fè bliye mayo a? Ou kwè m te di entèl fòk ou mete mayo a sou ou? M di m pa konnen, m bliye mayo a, m pa t gen dizon pou m te vin fè anyen. Li te di m mete mayo a, wi, m te mete l vre, aprè sa, m bliye l. Men manzè konnen m te montre l mayo a sou mwen. Kounye a l ap di, oh, sa m fè la? Nan tèt pa l. Epi, mesye a di, kèt! Enben m p ap ka fè bagay la. Kòman w fè bliye mayo a? Mesye a nève! Mesye a soti, yon sèl lè, mesye a t ap ri tout bagay, mesye a soti pou l manje nou. Kounye a mesye a di konsa, Kòman w fè bliye mayo a? Bon w konnen, poukisa w fè m pèdi tan m? Bagay konsa, mesye a pale anpil, kòmsi mesye a bay manzè presyon, bagay konsa. Mwen te konsa m ap gade. M pa t konnen m te annafa mesye, m pa t konnen m te gen dizon avèk moun, bagay konsa. Kounye a mesye a di konsa, Enben, m p ap ka fè anyen non, m p ap ka fè anyen. M p ap ka fè anyen non. M fini wi, m p ap ka fè anyen. Mesye a kontrarye, m p ap ka fè anyen. Kounye a m di konsa, Kòman w fè w p ap ka fè anyen? Kounye a li di konsa, E mayo a k te pi enteresan nan bagay la, depi pa gen mayo a, sa m pral fè la? M p ap ka fè anyen. Kounye a la, e m di, an, e vre mayo a, men, dezole, konsa m di. Kounye a la, li di konsa, epi m wè yon sèl kou a, tout moun kontrarye. Epi li di mesye a konsa, enben, fè yon bagay pou mwen non, kòmsi m wè l ap sipliye mesye a tankou e Bondye mesye a ye. Li di mesye a, enben, fè yon bagay pou mwen non, fè yon bagay pou mwen, tanpri, fè yon bagay pou mwen non. E sa m wè l ap di mesye a. Kounye a, m ap gade l, m di, poukisa l ap priye, l ap sipliye mesye a konsa? Humm. Konsa m ap di, epi m di, epi m ap tann li pou n al pale a de pou m di, poukisa w ap sipliye mesye a, èske se Bondye mesye a ye? Ou konn m di w poukisa w pa priye pito e nan Bondye pou kwè, poukisa e mesye a w ap priye? Pandansetan mesye a ap ba nou move jan, mesye a ap joure, w ap bay, w ap sipliye mesye a, mesye a di non, m p ap ka fè anyen, pa ki konsa m p ap fè anyen. Kounye a li di tanpri, fè yon bagay mwen, gon lòt mesye k vini ankò, gen yon lòt lougawou oubyen malfetè ki vini, epi mesye a vini, li di mesye a, tanpri entèl, fè yon bagay pou mwen non, tanpri, fè yon bagay pou mwen. Mesye a di non, nou p ap ka fè anyen, nou p ap ka fè anyen. Kounye a la, aprè sa, m di mesye a konsa, kòman w fè w di w p ap ka fè anyen paske m pa gen mayo a? Mwen menm m pa t vin fè anyen. Kounye a mesye a di, ey ou menm nan! W ap pran pòz ou pa konn anyen an, ou pi dyab pase m. M di, oh! M tèlman sezi. M di, mwen menm ki dyab la? M di, sa m konnen mesye w ap di m se dyab la. Kounye a li di konsa, wi, ou pi dyab pase m. Kounye a, m di, oh! M di, bon m pa menm konn anyen menm nan ou di m pi dyab pase w. Li di konsa, an! Ou gèlè konnen w piti jan w ye a. Ou wè pandan m ap di sa, cheve nan tèt mwen ap tresayi. Li di, an, ou gèlè konnen w piti jan w ye a. Ou panse se yon piti ou ye? Li di konsa, e, e, sa k avè w la? Se, m pa vle repete vye mo, epi li di konsa, e twalèt moun nan, sa k avè m nan manje ansanm avèk chyen mouri, bagay konsa. M di, oh, mesye, m di m pa konn anyen w ap di m konsa e tout bagay sa yo w ap di m sa k avè m. M di, kisa k avè m? Kounye a, ou konnen e kay dyab mwen ye. M pa di anyen, m pa di Bondye anyen, m di, kisa k avè m? M di m pa janm manyen anyen, m pa konn anyen. M di, e ti fi a k mennen m la? Konsa m di, m sezi lè l di m sa. M di m pa konn anyen, ou di konsa sa k avè m. M di pa anyen sa avè m mesye, m pa konn manje bagay sa yo mwen menm. Konsa m di, m fache. M di, entèl wè sa m pa vle site non l. Epi m di, entèl wè sa w fè? Wè w vin yon kote avè m epi mesye a wè jan l ap vin derespekte m. Konsa m di. Epi m vire do m pou m ale. Kounye a m di konsa, ann al mete m deyò nan machin nan pou m al fè wout mwen. Kounye a m ap mache. Kounye a lè m ale, epi li pran, li pran, li swiv mwen. Epi te gen lòt mesye a tou ki te vini, li t ap di tanpri fè yon bagay pou li a. Mesye a pran devan, manzè nan mitan epi mwen menm dèyè do yo. Kounye a m paske m pa renmen mache dèyè, m pa renmen kite, m pa renmen mache devan moun, m renmen gade moun. Lè moun ap mache, m toujou ap mache dèyè do yo. Kounye a y ap mache. Kounye a li chita la tout nan wout la, tanpri, fè yon bagay pou mwen. Lè l ap di mesye a, tanpri, tanpri, fè yon bagay pou mwen non, tanpri, tanpri. Kounye a, mesye a di konsa, non, m p ap ka fè anyen pou ou. M di, sa w gen w ap sipliye mesye a konsa? Li di m konsa, anyen ou menm non! S on moun ki pa janm pale avè m lèd, s on moun ki saj anpil, s on moun ki dou, ki pa janm di anyen mo. Premye bagay mal li di m nan vi m depi m konnen m konnen li fè m anyen ou menm non! Konsa. Kounye a m di, oh! M di, nan kè m di, enben, e tout bon. Kounye a m ap mache. M ap mache nan yon ti koridò piti, m ap mache, m ap mache, lè m rive deyò a, m di, ou p ap monte, ou p ap prale? Li di, non, m ap rete la. M di, enben, oke, m pran machin mwen, m ale pou kont mwen. M al lakay mwen. Kounye a, lè m rive lakay la, m ap panse, m ap di, èske l ap byen avè m toujou? Èske m ka di manman m sa? Èske m ap chèche ki moun pou m eksplike bagay la pou eksplike m sa k fèt la paske m vrèman pa konprann. Kounye a m di, èske si m di manman m sa, si yon jou m vin byen avè l, manman m p ap fache paske si manman m konnen, manman m p ap aksepte manzè vin lakay la ditou, ditou, ditou ankò. Kounye a, manman m te deja konnen l renmen jwe bòlèt deja, manman m te toujou di, fè atansyon avèk tifi sa, fè atansyon. Mwen, e mwen menm ki te fè tèt di epi m te byen avè l. Kounye a, m pa konn ki moun, bagay la toumante m, m pa konn ki moun m di, èske manzè touye nwi ansanm avè m? M ap poze tèt mwen kesyon, m pa ka konn, m pa ka konprann, m pa konn sa pou m fè. Kounye a, m nan tout wout la, m ap panse, m ap kondi, m ap panse, m ap reflechi, m ap reflechi. Kounye a la, lè m rive lakay mwen, m kouche, m ap reflechi. Kè. M pè, m ale nan doum nan kote m te jete ti mayo a, m pran ti mayo a. M mete l bak lakay la. Kounye a, m di moun lakay mwen konsa, manzè te gen tout aksè a lakay mwen, antre nan chanm mwen, dòmi, tout bagay. Kounye a, lè m antre lakay la, m di manman m konsa, si nou wè entèl vin la, pa kite l antre la. Di m pa la. Konsa m di. Kounye a, manman m di, enben oke. Manman m te byen kontan paske manman m konnen manzè renmen jwe bòlèt. Kounye a, manman m di, enben oke, pa gen pwoblèm. O o! M ap di nou, nou p ap kwè m. Tifi a pa janm mete pye lakay mwen. Li pa janm ekri m pou l mande m kòman m ye. Li pa janm tèks mwen. Mwen menm m pa janm tèks li tou. Paske m vrèman pa konn sa pou m di l, sa m pral di l. Kounye a, detanzantan m ap gade pwofil WhatsApp li, li chanje. Li chanje foto, li chanje pwofil. M tcheke moun kòmsi ki pwòch mwen, gon kouzin mwen, li pale avèk kouzin mwen an, li eksplike kouzin mwen an tout afè l, se te bon zanmi m, m konn tout afè l, li konn tout afè m. Li pa janm eksplike m, se nan bouch kouzin mwen m ap tande bagay de li, bagay sa. M di, enben l fache avè m tout bon vre. Mwen te nan wòl mwen, m pa okipe l tou, m pa pale ansanm avèk li, m pa ekri l, m pa di l anyen. Timoun, gon bagay mwen p ap ka di nou. Paske nan istwa sa, gon bagay mwen pa vle di. Si m di bagay la, yo pral konnen se de li m ap pale. M vrèman pa vle moun konnen se de li m ap pale. Men, moun sa m ap eksplike nou la a, m panse m p ap ka di dènye bagay la. Bagay la pa t bon pou li menm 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 menm. Kounye a mwen wè li chanje pwofil li, li mete foto tankou yon, you know, vye imaj, bagay konsa yo. M gade, m di, wè l pa tande m vre, wè l, malgre moun yo t ap imilye l, li toujou mete vye bagay sa yo sou pwofil li, kòmsi l ap rale bagay satan, m pa di anyen, m pa ekri l. Kounye a, apre yon 1 an konsa, epi li ekri m. M sezi, m di, o, men w pa janm ekri m, epi aprè tout tan sa, ou resi ekri m. M te plen rad nan men l, m te gen yon bann bagay nan men l, m pa janm rele l pou m mande l ban mwen yo, m pa janm rele l pou m mande l pote yo vini, li pa janm ekri m tou, li pa janm di l ap pote yo vini. M tou kite tout sa m te genyen nan li nèt nèt nèt, e m te gentan pase lòd lakay mwen pa kite l antre lakay mwen. Kounye a la, lè l ekri m, li di m yon bagay wong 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 ki pase l. Se bagay sa m p ap vle site, si m di l, y ap konnen se de li m ap pale. Kounye a m tèlman sezi lè l di m bagay la e m te gentan santi gon bagay ki ta pral rive l. Kounye a la, M pa di anyen. Epi, kèt, yon bagay ki te vin nan tèt mwen, wi, bagay la ale. Paske m te vrèman pa vle twò pale de sa, pou bagay la pa vin sanble se de li m ap pale. Gon bann bagay ki pase l nan vi l. Tout sa k pase nan vi l, se bagay mal. Tout sa k pase nan vi l, se bagay satanik. Kounye a, gon granmoun, m konn pale ansanm avèk granmoun, yon granmoun fi, men m pa janm eksplike moun lakay mwen sa. Jamè! E sa m te pral di nou an, ki te pase nan, ki te chape m nan. Epi, men granmoun nan, Depi l wè manzè, gon lè l te wè manzè ansanm avè m, li di, A! Tifi sa se pa moun pou zanmi ansanm avè l non, paske granmoun sa yon granmoun tèktèk li ye, li toujou nan tout bagay. Li di, Tifi sa se pa moun. M di, Poukisa? Paske m rele tout granmoun manmi. M di, Poukisa manmi? Li di konsa, A! Gon bagay li sot rakonte m la. Mwen menm se granmoun mwen ye, m pa timoun. Bagay sa li sot rakonte m la a, tifi sa, li nan dyab fon! Mwen menm ou menm, si l te konn antre lakay mwen, pa kite l antre lakay ou. Si l te gen aksè a fò w, kite tout bagay pou li. Men m gentan konnen bagay la pase, m pa pale a moun nan ankò. M pa okipe granmoun nan k ap pale. Men, bagay la ap toumante m epi m di granmoun nan konsa, Ban m eksplike w yon bagay, men m pa di li manzè non. M di, ban m eksplike w yon bagay. Li di, oke, m ap tande w. M di konsa, si yon moun di w konsa pou w dòmi avèk yon mayo blan, san sèvi, granmoun nan fè. Kounye a, li. M di, tande, m ap eksplike w tande. Paske m bezwen konnen kisa bagay sa te siyifye. Kounye a, m di konsa, moun nan di w mete mayo a san sèvi. Li di w dòmi avè l. Kounye a, aprè sa, moun nan rele w nenpòt 3, 4 fwa pandan nannuit lan pou l make sure si mayo a sou ou. Granmoun nan ap tande. Kounye a, aprè sa, m di, jan m ap pale avè nou an la, m pa janm eksplike moun lakay mwen sa. Epi, moun lakay mwen renmen pale anpil. Yo pral di, oh, m te pale w, e bon pou m pa renmen moun ap di m sa. M pa renmen lè yon bagay pase mal pou moun ap vin di, oh, m te pale w, sesi, sela, ap pale anpil nan tèt mwen, blablabla, m pa renmen sa. Kounye a la, epi m di granmoun nan konsa, m prefere eksplike yon moun deyò, yon moun ki pa pral ranse nan tèt mwen. Epi m di granmoun nan konsa, moun nan di w dòmi a mayo a, lè w leve, li make sure mayo a la sou ou, apre sa l mennen w kay yon ougan, epi ougan an, kounye a, m di ougan an pa jwenn mayo a, ougan an fache. Kisa sa vle di? Li di, kòman ougan an pa jwenn mayo a? Bon, w di m ou dòmi a mayo a, ou desann kay ougan an, w al kot moun nan, epi w di m ougan an pa jwenn mayo a, kijan ougan an fè pa jwenn mayo a? M di non, m di w li konsa, kisa sa vle di? Kounye a li di konsa, e manje yo pral manje w, se bay yo pral bay ou wi. Mayo a se tèt ou pote ale, se ou k pote pwòp tèt ou ale wi. M di kisa? Li di ya! Ou te bay mayo a? M di non, m pa t bay mayo a. Li di enben, di mèsi Bondye. Kounye a li di konsa, an, ou pa. janm konnen lè yon moun di w pote rad sou po kò w dòmi avè l san sèvi ankò, san sèvi w di m wi. Yon mayo moun nan di w pote san sèvi, yon mayo blan, ou pa gentan met nan tèt ou pa ka wè ke se moun nan se ou l pral bay kay djab, se ou menm li pral vann, oubyen li pral pase nan plas yon bagay, ou pa ka wè sa. M di machè, ou konnen m pa konn anyen nan bagay sa yo. M pa konn ni pi bagay la. Pa bliye pase sou chasistore.com. Pran tretman pou cheve. Pou fini avèk istwa lan, manman m di, m pa di manman m, granmoun nan di konsa, pa di m se ti dam nan, m te di yo. Ou konnen granmoun ki jan yo ye, yo toujou sispèk, yo toujou konnen. Pa di m se ti dam nan, m te di yo retire nan kòlèt ou a ki mennen w kote sa non. M di, e pa li, e pa li manmi, e pa li, ou pa bezwen enkyete w, e pa li menm. Se yon lòt moun. Oh, li pa t ap janm fè sa, li pa konsa. Men si m di se ti dam sa, mesye, granmoun sa t ap fè ti dam nan vole anba pawòl. Paske se yon granmoun ki renmen m anpil, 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 anpil. Ou si se ti dam sa te eksplike m yon bagay. Aprè l fin rakonte m bagay sa, mwen wè se yon moun ki annafè avèk djab. Se yon moun ki annafè li. E pa li menm ki mennen w? Mwen di non, se pa li, se pa li. Li di ebyen ok, pa gen pwoblèm. Li di antouka moun sa ou wè ki mennen w nan, kote moun sa pase, pa pase la. Gad kote chyen an vin pipi Jezi. Kote moun sa pase, pa pase la. Pa kite moun sa, pa manje nan men moun sa, pa bwè nan men moun sa, pa pale a moun sa, pa fè anyen bò kot moun sa paske se vann moun sa bezwen vann ou. M di l, enben oke. Depi lè a timoun, mwen di nou tifi an te ekri m nan, m pa janm reponn. Pou jous kounye a n ap pale ansanm avèk mwen, m ap pale ansanm avèk nou la, m pa janm reponn. M pa konn sa k pase l avèk sa k pa pase l, m pa konn anyen de li ankò. E ni tou m pa chèche konnen anyen de li. So, sa k fè m te vin avèk ti istwa sa, mwen byen bwose l pou m te vin di nou li, paske pou m pa met tèt mwen. Paske m pa vle, m pa renmen lè m te vin avèk yon moun pou m rakonte yon bagay pou moun ap wè se de moun nan m ap pale. I don't get it. M pa renmen sa. So, se poutèt sa m pa t janm te vle eksplike nou sa. Se pou di nou fòk nou fè trè, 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 trè atansyon avèk moun n ap byen. Paske mwen renmen nou e m konnen nou renmen m anpil tou. Menm jan m pa ta renmen malè rive nou, nou pa ta renmen malè rive m tou. M te vin la pou m te ba nou ti konsèy sa, pou m te di nou fè trè atansyon. Moun nan, ou ka panse li bèl menm jan ansanm avè w, li elegant menm jan ansanm avè w, tout sa w fè l ka fè l tou. Ou ka panse sa, nan tèt pa l se pa sa l panse. Nan tèt pa l, li panse se sou tèt ou pou l rich, se sou do w pou l pase. Depi w gen yon bagay, li santi li anvye, li santi se li pou ta genyen l. Li pa vle w gen anyen avan l. Ou gen dwa pa wè sa se anyen, men li menm li pran sa pou yon big deal. Ou gen dwa gen kòb ou, ou pa sere l pou li, ou pa si, si w panse se yon bon bagay w ap fè, enben se pi move bagay ou t ap fè, paske moun sa yo, yo pa vle byen pou ou, se yo sèlman yo vle pou anlè, ou menm pou atè. Ok, fòk nou fè trè atansyon avèk moun n ap byen. Paske mwen menm se yon moun ki pran anpil, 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 anpil anba zanmi, paske m pa janm, m wè moun ki konsa, moun ki pa janm gen anyen mal kont moun nan tèt yo, se moun sa yo moun toujou vle fè mal. Ya, pa bliye, toujou gon Bondye pou inosan. Ou wè depi se inosan w ap fè mal, ap toujou gon Bondye k ap kanpe pou li. Bondye ap toujou kanpe pou li. Pa janm eseye fè yon moun ki inosan mal. Paske, tout sa w pa konnen, Bondye ap kanpe pou ou.